Nèg Izo yo te pran m yon jou dimanch. Men kòman nèg yo te fè pran m? E nan tande Bob C, frè m. Nan tande Bob C, epi Bob C di, e nèg Matisan yo fè yon debloke, machin ka pase, machin ka monte. Epi m te gen yon kamyonèt, men. Men, jou dimanch, pa t janm konn soti ak kamyonèt la. Epi, pandan m chita, m fin manje, epi m kouche nan kamyonèt la, m ap tande mizik, gon dam ki di m konsa ke li gen yon stòk liv li bezwen pote e Pòtay. Kounye a mwen menm ki pa sot travay, m mande dam nan yon to kòb m konnen l p ap ban mwen pou m pot liv yo. Epi dam nan di m konsa, yes li dakò. Monchè m p ap ba w manti man. E sa k vrèman rele w buscando la vida detwi lavi a man. Kounye a m pran dam nan, m fè l mete liv yo, m pote l ale Pòtay. Lè m rive Pòtay, dam nan di m l ap mete 500 dola sou kòb la pou m rive bò dlo. Tandiske mwen menm ki te tande e Bob se di wout Pòtay la li oke moun ka ale epi mwen wè machin ap pase mwen te pase desann. Oh oh! M al pase. Piti pandan m pral rive nan antre bò kote Izo a konsa m gade m wè nenpòt 50 jenn gason rale zam sou mwen menn. Alè nèg yo rale zam sou mwen y ap antrave m premyè sa nèg yo pran nèg yo pran telefòn mwen menn. Nèg yo pran telefòn, yo pran perik dam nan, yo pran chajè telefòn bon. Epi nèg yo di m rantre. M p ap ba w manti menn e m te wè m mouri paske nan moman sa yo Moun lakay mwen te toujou di m piga m janm fè wout sa menm. Kòmsi m wè m vyole lwa moun lakay mwen, m al fòse fè wout la, m di kèt, jodi a e te dènye jou.